Hey! Kòman nou ye? Plis yon moun li panse negatif, se plis rezilta l yo ap negatif. Plis yon moun li panse pozitif, asire w ke rezilta l yo ap pozitif. Plis yon moun li panse mal, asire w ke bagay mal. Si w panse l byen tou, asire w ke sa ki ap sòti yo, y ap byen. Yon sous k ap koule yon dlo ki sal, wala yon galon ki sal, dlo ap toujou sal. Yon sous k ap bay yon dlo ki sal, wala yon galon ki pwòp, l ap toujou sal. Yon sous k ap bay yon dlo ki pwòp, wala yon galon ki sal, dlo a ap toujou sal. Kisa ke n vle di pa la? Jounen jodi a, èske ou vle monte mòn nan oubyen ou vle rete anba mòn nan? Nan ki mond ke ou vle viv? Ou vle viv nan mond kritik la, nan mond k ap bay opinyon an, nan mond k ap pale mal la, oubyen èske w vle viv nan mond k ap analize a, nan mond k ap chèche a, nan mond k ap kreye a, nan mond k ap frape a? Si ou vle nan moute nan tèt mòn nan, ou vle grenpe monte mòn nan, tout bagay yo, on jou, y ap gen valè pou ou. Men si w vle rete anba mòn nan, oubyen glise desann nan mòn nan, konnen ke ou p ap gen yon rezilta k ap gen okenn valè. Si ou anlè tèt mòn nan, ou grenpe pou monte mòn nan, w ap pami ganyan yo. Men si ou rete anba mòn nan, oubyen w ap glise desann nan mòn nan, w ap pami moun ki loser yo, sètadi pèdan yo. Si ou grenpe monte mòn nan, w ap prepare. Men si ou rete anba mòn nan, w ap toujou nan reparasyon. Si ou vle monte mòn nan pou w ale nan tèt mòn nan, w ap gen yon moral ki wo. Si ou rete anba mòn nan oubyen ou toujou ap glise nan mòn nan, w ap se yon moun moral ou ap toujou ba. Si ou grenpe monte mòn nan, w ap pami moun ki gen respè yo. Si ou pa monte mòn nan oubyen w ap glise nan mòn nan, w ap toujou pa gen respè devan moun. Si ou grenpe ou monte mòn nan, vi w ap amelyore. Si ke ou pa grenpe monte mòn nan, vi w p ap janm amelyore. Si ou grenpe ou monte mòn nan, vi w ap toujou ranpli avèk fòs, paske ou pase tout mati yo. Men si ou rete anba mòn nan, ou glise ou rete anba mòn nan, asire w ke lavi w ap yon lavi ki avid. Si ou monte mòn sa, asire w ke w ap fè diferans pa rapò avèk tout lòt moun yo. Men si ke ou rete anba mòn sa, malgre ou glise ou rete anba mòn nan, ou pa monte l, ou mèt konnen ke ou pa gen yon diferans ke w ap fè nan lavi sa. Si ke ou pa monte mòn sa, entansyon yo, yo p ap mache ansanm avèk aksyon yo. Si ke ou rete anba mòn sa, entansyon yo, y ap toujou bèl, men w ap konnen yo, men yo p ap vo anyen. Panse, èske ou vle pami moun k ap fè kritik yo, oubyen ou vle pami moun k ap fè analiz yo? Chak bagay yon moun li fè devan w, pa kouri jije, pa kouri bay opinyon, pa kouri kondane, men analize pito e di poukisa. Oubyen tann lavni, pi devan wa konprann poukisa entèl li te fè sa. Pa bliye, ou nan pleyòf lavi a, ou ka yon chanpyon.